Bonjou, bon retou nan videyo sa. Nan videyo jodi an, mwen pral montre ou kijan pou netwaye òdinatè ou, donk retire kach efase yo, si toutfwa òdinatè ou lan. Ann fè egzanp, tankou la, lè w fè klik dwa pou ta fè refresh, lè w gade ou wè li mal pou mache, li mal pou lanse. Men kòman ou ka fè sa? Donk, gen de bagay ke nou pral montre w pou fè sou òdinatè a. Ann ale, premyèman, se ke w ap bezwen vini nan ba de search lan la, ok, ki make type lan. Kisa w prale, w ap fè sou òdinatè w lan, w ap peze shift plis pousantaj, kòm sa, ok, epi pousantaj la ap monte. Kounye a w ap ekri TEMP, ban m retire majiskil lan, ki se temp, kòm sa. Epi, kisa w ap fè ankò? W ap reekri pousantaj dèyè l ankò. Boum, kòm sa. Ok? Ou ekri pousantaj temp, pousantaj. Sa vle di pousantaj TEMP pousantaj. Epi lè fini, w ap fè open. Ok? Kounye a, tout bagay rechèch, bagay ou fè, tout sa yo se fichye ki genyen sou òdinatè an, ki se bagay kach ke yo ye, ou bezwen vide data sa yo. Donk, kisa w ap fè? W ap fè kontwòl A sou òdinatè w lan, sou klavye an, kontwòl A. Donk, sou Mac, m pa konnen kisa w ap fè, men se kontwòl A. Epi lè fini, w ap fè klik dwa, epi kounye a w ap fè delete. Ok, w ap delete tout sa yo la, y ap delete nèt, yo prale nan recycle bin sa nou rele poubèl la, ok. Ok, n ap wè li bay mesaj sa. Nan mesaj sa, gen ladan yo ki p ap efase. Lè l fè sa, w ap fè, w ap tcheke sa, w ap di do this for all current items. Epi w ap fè try again, ok, gen kèk grenn k ap efase, epi w reklike ankò, w tcheke, epi w ap di skip, oubyen ignore, ou fè ignore, epi lè fini, gen kèlke grenn k ap rete. Men apa de sa, majorite ladan yo, yo deja siprime. Kounye a, ret tann li fini, e answit gen yon lòt bagay ke w pral fè, e answit ou pral antre nan recycle bin nan pou delete fichye sa yo, ok. Anote byen, donk, ou pa gen anyen sou òdinatè w lan k ap pèdi lè w fè sa, ok. Ok, rete 31 kounye a. Talè a li te 197, kounye a rete sèlman 31. Bon, mwen seleksyone pou m wè èske gen ki pa fin siprime. Nou fè delete. Nou fè try again. Ok, boom, epi nou fè skip. Ok, epi nou di kontinye. Boom. Vwala, kounye a rete 10. Bon, nou pa t fè kontinye talè a, nou te fè ignore. Se sa k fè li te rete tout sa. Donk kounye a rete 10 kounye a, sa vle di pifò ladan yo siprime. Donk sa yo, se sèlman sa yo k rete, sa yo, yo p ap siprime. Donk ou mèt kite yo, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm sou òdinatè. Donk kounye a, ann ale pou lòt pati ke nou pral fè. W ap close sa. Ok. Ban m fè refresh. Pa bezwen enkyete w, ok? Piske l pa ko ban mwen, m ap tann. Kounye a w ap vin nan menm pati sa, li sòti. Ok. Kounye a, avan ke ou fè sa la, w ap prale nan recycle bin oubyen poubèl sou òdinatè w lan, sou Mac m pa konnen kisa. Ou wè la gen 187. Sa yo ye fichye ke l sot siprime, fichye data cache yo. N ap fè klik dwa epi n ap fè empty recycle bin. Sa vle di vide recycle bin nan, n ap delete tout nèt. Epi l ap siprime, l ap siprime. E vwala. Ok, e vwala tout deja siprime. Kisa ke n ap fè? N ap fèmen fenèt sa. Kounye a nou prale nan ba de rechèch la ankò, n ap ekri CMD. Ok, kòm sa ki se command prompt, epi lè fini, n ap fè open. Kounye a lè l ouvri, kisa ke n ap fè? Kounye a nou prale ekri yon bagay. Pandan ke la, sa se user, pati ke ou mete sou òdinatè w lan. M pa konnen. W ap ekri DIR, epi w ap ba l espas sou òdinatè w lan, w ap peze sa yo rele espas lan, back, ki pou ba w espas, backspace, epi w ap fè slash, ok, epi w ap mete SDL, ok, dir espas, slash, epi S, epi w fè enter sou òdinatè. Donk, w ap kite mesaj sa clean nèt, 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 jiskaske li kanpe. Pa fè anyen ankò sou òdinatè a, kite mesaj sa yo pase la. Vwala, dènye bout ke l bay se ke li rive nan C username nan, user epi name òdinatè lan. Kounye a kisa w pral fè, w ap just ekri sou klavye w lan, CLS, kòmsa, san anyen, ok, ou just ekri CLS epi ou di enter, w ap peze enter sou klavye òdinatè w lan. Boom, epi lè w fin peze enter, li ba w sa, epi kounye a ou mèt fèmen l kounye a, ou close ti banner an. Donk kounye a òdinatè w lan, li w ap wè li vin fonksyone nòmal, li vin fonksyone pi rapid ke jan li te ye a. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa a. Donk si w te kontan, ou te renmen videyo sa a, donk ale fè esè la sou òdinatè pa w la ke w ap itilize a. Epi lè fini, vin nan kòmantè a, di nou sa w te panse, èske sa te mache pou ou, e di nou nan kòmantè a ki lòt videyo ou t ap renmen ke nou pote pou ou, swa sou teknoloji oubyen sou jan de videyo sa yo ke nou menm nou toujou ap pote an. Pa bliye, subscribe ansanm avèk chanèl la pou w pa rate pyès videyo, epi follow nou sou Facebook, Instagram, TikTok, Alexandre Max Robert. Bye bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo.